N ap salye zanmi entènot Le Nord Info yo. E nou nan dezyèm jou de netwayaj k ap fèt andedan vil Okap. Pa bliye, jan ke Anie Alerte te anonse l la, se yon maraton de netwayaj ke T-Son Promo mete sou pye. La ou ka remake se yon pakèt gwoup jèn k ap fè netwayaj la. Yo di sètase, peyi a twò sal, vil Okap twò sal, vil Okap gen twòp fatra. Yo deside nan moman sa a pou yo kapab desitire enpe fatra, pou yo retire enpe fatra nan vil la. Pa bliye, e pwòpte se yonn nan rezon ki kapab fè w viv pou pi lontan. Lè ke w ap viv nan salte brite, ebyen, ou sanse kapab malad, ou kapab pèdi vi w. E nan lòt peyi yo, jan ke nou te di la, fatra, yo pran l, yo fè devlòpman ansanm avè l, kote ke yo fè bèl bagay, chèz, yo fè tout bagay, adòken, tout bagay ansanm avèk fatra a. Ebyen, pou Ayiti, majorite moun konstate, se politik politisyen yo fè ansanm avèk fatra a, kote nou kapab di, san fatra a, pa gen politik, sitou andedan vil Okap, se sa k ap preche nan moman sa la, e pèp la sanse di ke li bouke ansanm avèk fatra k ap anvayi yo, e si nou pase nan lèt L la, m panse n ap santi nou dezole pa rapò de jan ke sitiyasyon yo ye andedan lèt L la, kote ke moun pa ka pase, machin pa ka pase, moto pa ka pase, ebyen moun pa ka pase tou, menm moun pran blokis nan lèt L la, akoz de fatra ki genyen. Chak ti kwen nan Okap se yon pil fatra, e alòske nou kapab di, nou gen yon nouvo katèl ki fenk monte, e jan ke majistra Angie Bell te pwomèt nou an, 100 dènye jou sa yo, li pral fè efò, yo pral fè efò pou yo kapab kenbe vil Okap pwòp. Jiska mentnan, nou kapab di se jèn parèy nou yo ki pran lalelèv. Ann tande jèn gason sa k ap bay nou mesaj ki nan pankat ke jèn gason an li menm, e li kenbe yon mesaj fò. Jodi a, poukisa w voye mesaj sa? Mesaj sa, poukisa w voye l? Jodi a, nou voye mesaj sa bay Leta, bay Leta santral k ap fè politik ak fatra nan vil la. Nou menm antanke jèn, nou pran responsablite nou pou nou netwaye vil la volontèman. Bon, gen yon seri de medya k ap boykote nou, yo di se kòb nou gen nan men nou. Nou menm jèn, nou pran lari a pou nou ka netwaye nou, pou nou ka eksplike fristrasyon nou. Men, nou te konnen ke te gen yon figi piblik ki t ap la, men èske w pa ka ba nou rezon ki fè l pa la maten an? Non, m pa konnen. Bon, estrateji ap motive nou pou ke nou ka la. Bon, nou pa konnen sa k fè li pa la, men nou nan lari a, bon, n ap fè jan nou kapab, paske nou pa gen materyèl, e staff la kontakte plizyè antite nan vil la, bon, yo pa prezan, yo pa bay sipò, bon, nou menm, n ap fè l jan nou kapab la, ak bale ke nou genyen, ak sa ke nou genyen. E poukisa, talè ou sot di se medya k ap fè kou, k ap fè bri pou ou? Kèk medya ki te poste, nou gen Jean Maxineau, bon, ki te fè pòs ki te di ke mouvman ke n ap fè a, se mouvman kosmetik ki pa dirab. Bon, pwojè a te lanse, nou pa vle di n ap ka netwaye tout vil la dirèkteman, men nan sa nou kapab la, n ap voye yon siyal. Se yon siyal klè n ap voye. N ap voye ba Leta, n ap voye ba lamèri, n ap voye ba tout otorite yo nan vil la ke jèn yo vle angaje yo nan mouvman ke n ap mennen an, ke Okap dwe pwòp, paske vizaj nou pa fatra. Ok, c'est un plaisir. Mèsi. Jodi a, ou gon mesaj w ap voye bay moun ki fè konnen ke jèn yo se rabòday sèlman yo konn pratike. Jodi a, n ap netwaye lari a, ou gon mesaj w ap voye? Ki mesaj li t ap ye la? Bon, jèn yo pa pratike rabòday sèlman. Se pa tout jèn ki pratike rabòday. Mesaj m ap voye pou moun Okap yo, espesyalman politisyen yo. Fatra, yo pran fatra kòm politik pou Okap. Paske, lè w ap gade, yo ka fin netwaye lari a, jodi a, demen maten fatra. Fò di se yon bagay yo met kòm politik, yo pran kòm politik pou yo itilize politik a yo. Èske w pa panse tou pèp la kontribye nan fè salte nan peyi a? Se sèlman politisyen yo? Bon, m pa ka di non. Men, plis se politisyen. Sa vle di politisyen yo ki fè fatra konsa? Ki fè nou vini la maten an, se nou gade, nou wè vil la sal anpil. Antanke jèn ki lekòl, ki nan peyi a k ap viv, se la nou manje, se la nou fè tout bagay nou. So, se lè nou malad, se la n al lopital. Nou estime ke li pa nòmal an 2025, tout peyi ap fè yon efò, mete pwòpte lakay yo, jere manje lakay yo pou jenès nan peyi yo kapab rete epi viv avèk stabilite. So, nou menm antanke jèn, nou chwazi pran inisyativ la. Men fò m di nou ke nou pran inisyativ sa a, nou pa fè l nan ide pou nou bare pèsòn moun, ni pou nou menase travay pèsòn moun. Nou se senp jèn, nou se sitwayen nan peyi nou, n ale lekòl menm jan ak tout moun, nou wè bèl bagay sou entènèt, nou anvi ke lakay nou pwòp. Se pou sa nou vini avèk zong nou, avèk ti sa nou gen, bale an men, nou vini nou kòmanse. E n ap di tou, tout moun nan peyi Dayiti konnen sa Lenò reprezante pou peyi Dayiti. Ayiti pran endepandans an 1804, nou konnen valè batay moun nan Nò mennen pou peyi Dayiti. Si n ap fè on statistik, nou kapab di ke Lenò reprezante prè de 80 pousan nan endepandans peyi sa. Sa vle di depi lemondèmond tout moun konnen sa Lenò reprezante pou Ayiti. Se sa k fè nou menm, antanke jèn nan depatman Nò Ayiti, nou chwazi pran inisyativ sa pou nou voye mesaj sa bay tout lòt vil yo tou, tout lòt jèn ki nan lòt vil yo, e poukwa pa nan sa ki nan vil pwovens yo, ki sa ki nan komin andeyò yo. So, nou mande pou Leta vin akonpanye nou. Nou pa nan bif a pèsòn, dayè youn nan nou la, se 2 jèn de 17 a 25 an ki la, sa vle di nou pa gen foli chèf, nou pa gen absoliman anyen. Se pwòp nou bezwen vil la pwòp. Nou mande atis yo, tout moun nan sosyete a ki gen ora, pale de sa, epi rejwenn nou pou n fè batay la ansanm. N ap mande mèri a tou, paske nou menm nou anvi viv nan pwòpte, se sa nou vle. E se sèlman zòn sa n ap netwaye? Anfèt, se pa sèlman zòn sa. Se pa sèlman zòn sa. Se tout vil la nèt an jeneral. Se tout vil Kap Ayisyen an jeneral, tout komin nan. Se tout komin nan nou bezwen pou n kapab netwaye. Anfèt, m ap di tou, nou bezwen yon desantralizasyon. Paske fò n aksepte tou ke kantite moun k ap rantre nan vil la, li vrèman masif. Gon migrasyon entèn andedan peyi a, kote ke se sèl vil Okap nan moman ki aksesib ke moun ka vin viv. Dè milye de jèn ap fini nan egzamen bakaloreya nan, pa egzanp, depatman sa li menm pou li sèl li gen 19 komin. Si w gade, lè w retire komin Kap Ayisyen, rete 18 komin. Sa vle di 18 komin sa, kantite elèv k ap fin fè filo, chak ane yo tout ap vin konsantre anndan vil Okap. Sa vle di lè yo vin konsantre andedan vil la, ke vil la pa t gen yon konstriksyon vrèman pou sa, sa vle di nou mande yon desantralizasyon. Kote ke timoun ki fin fè filo Limonad la, timoun ki fin fè filo Obòy la, timoun ki fini Pòmago a, li pa oblije rantre Okap dirèkteman pou li vin fè yon etid inivèsitè oubyen pou li vin aprann yon metye pwofesyonèl. Sa vle di nou vle ke tout jèn yo rete lakay yo epi yo jwenn tout sa ki enpòtan pou yo pou yo kapab viv. Se sa nou bezwen. Pou ki rezon jounen jodi a nou pa jwenn prezans lameri ki akonpanye nou? Sa k pase? Bon, anfèt, nou pa konnen pou ki rezon lameri pa la, men sèlman sa m ka di ke li enpòtan e trè enpòtan pou lameri la avèk nou. Pase nou di ankò, mouvman pa mouvman pou bòykote travay pèsòn moun. Nou just estime ke vil la sal vrèman, se pa moun k ap di nou nou sal vrèman. Nou santi dè fristrasyon lakay nou. A chak fwa ke lòt timoun lòt vil, sitou timoun Pòtoprens yo, sou TikTok la, y ap di konsa ke vil la sal, vil la sal. Dèfwa nou defann, nou di a non se moun lòt kote ki vini. Byensi li sal vre, sa vle di nou pa ka rete nan fè sanblan. Nou se jèn, n ap gen pou nou gran tou. Timoun k ap vini aprè nou yo pral mande kisa n te kite pou yo kòm eritaj. E gon bagay k ap fèt nan sosyete nou an, tout fyète Ayiti se nan pase l. Tout fyète nou se nan pase n. Jodi a nou menm kòm moun, m anvi konnen kisa nou ye, poukisa n pa ka fè bèl bagay tou. Si nou fyè pou n pale de Tousen, nou pale de Desalin, nou pale de Wa Anri Kristòf ki te fè Sitadèl Lafenyè, men poukisa nou de nos jours nou pa ka kite yon bagay kòm modèl pou n di ok timoun k ap al vini, timoun ki fèt an ane 2017, 2018 yo la, yo jwenn yon eritaj. Sa vle di lòt jèn parèy nou ta sipoze fè menm bagay ansanm avè nou? Menm bagay la, ke jèn yo rejwenn nou nan batay sa ke n ap fè a. Nou p ap goumen kont pyès moun, n ap goumen kont fatra, n ap goumen kont. Gen moun ki di n ap goumen kont yo? Gen moun ki di n ap goumen kont yo? Bon, nou pa konnen, petèt si yo pa chwazi bay nou prezans nou pandan yo konnen n ap bezwen, nou bezwen pou nou leve men nou fini. Ou ka fouti voye kamera w la, nou leve fatra yo, men yo rete atè a, nou pa gen materyèl, e non plis nou pa gen sit de dechaj kote ke nou ka lage fatra sa yo. Mèsi. Mèsi. Politik, wi, y ap fè politik, men kòmsi yo pa vle jèn avanse vre, jan yo te vle pou avanse a. Ou konprann sa m di la? Sa vle di nèg sa yo, y ap pran bay politik. Men kòmsi jan yo ta vle pou nou, nou jèn, nou avanse nan Okap lan, pa e sa vre. Kòman ou konprann, kòman ou konprann fatra ki gen nan vil la menm? Vye bagay nèt monchè, bon imajine w kòman pou nou, hein, bon fatra moun ap mache pil pa pil sou fatra bagay, hein, se enposib. Pandan se tan, vil la gen majistra, gen yon pakèt gwo nèg ladan. Yo te lè pou bay, yo te ka fè le nesesè, men bagay sa vre. Kisa w panse ki dwe fèt vrèman pou nou ta eradike fatra nan Okap? Monchè, sa ki dwe fèt, se nou menm jèn pou nou met tèt nou ansanm, kòmsi pou nou kolabore ansanm, epi tou pou nou entèdi sa. Dakò? Jan ke yo konn di l la, jenès la se li menm ki avni peyi a. M panse si pa gen lajenès, p ap gen yon bon devlopman ki fèt andedan peyi a. Sa n ap gade la, se yon seri de gwoup jèn ki pran desizyon pou yo kapab fè netwayaj andedan vil Okap. Nou konnen vil Okap nan moman sa enfrekantab, ebyen jèn yo deside voye yon siyal bay otorite yo. La m panse si jèn yo mete men nan pat la, m panse otorite yo ap fè yon fason pou yo kapab rejwenn lajenès, lajenès. Ebyen, e si chak jèn, chak jèn ki sou katye yo te fè menm travay la, m panse bagay la t ap pi bon. Ebyen, n ap kite nou swiv kòman sa ap dewoule.